Ayiti ye la mesye? Chak pitit yon nèg gwo, chak lè w ansent yon fanm, gade si w prefè jete timoun nan. Lekòl tèt nèg. Fatzo, Fatzo! Sa k gen la? Sa k gen Fatzo? Apa nou la frè m, nou la frè m, peyi Dayiti ap maltrete nou. Kòman m pase lakay ou? Sa w ap fè la lè sa a? Ah, pase m la monchè, bon jan peyi Dayiti ye la monchè, fò m fwote gwo zo la patnè m, pou m trouve yon ti van menm. Sa w konnen, nan diskisyon batay m sot genyen devan la wi frè. On nèg 50 goud m mete l pa gen monnen. Nèg sa w t achte nan men l? Kòb machin nan m bay pou l ban m ti monnen mache, ou konnen a 10 goud m ka achte 2 dlo m bwè, ou pa gen monnen. Oh, se ka menm pou yo menm monchè. Kòman sa? Ki sa k machin moute menm? Ah nèg yo fè konbinezon menm. Yo met tout gaz yo nan ponp yo pa janm vann yo. Kounye a yo ka fè mache nwa avè l. Yo fè w konnen pa gen gaz pou yo ka moute machin. Lè Jovenel te la, li te met 4 goud sou gaz la. Yo di y ap boule peyi a oo. Oh, bon manifestasyon te fèt, bagay sa m sonje. Kounye a pou n konnen kòb salopri yo mete sou li, Leta ayisyen mete 49 goud epi nou tout ap gade, nou tout kanpe n ap gade. Nou pa bezwen di Leta ayisyen, di vòlè ayisyen. Sa Ayiti pa ye la. Di mwen menm. Bagay sa fò nou pa ka gade bagay sa mache non frè m. Bagay sa n pral fè. Se nou tout pou leve kanpe men si nou pa leve kanpe kiyès k ap kanpe pou nou? Bon, ban m kanpe, ban m tou kanpe tou. Pa gen lòt moun k ap kanpe ankò. Nèg yo ba nou 3 gran ouvèti pou nou sove peyi a. Prezidan mouri nou tout kanpe nou kwaze bwa nou. Gaz la moute nou tout ap gade lekòl, lekòl pral ouvri ankò, nou pral wè sa k pral gen kounye a. Non, se pou sa, se pou peyi Dayiti. Nou pa konnen se yon kote pou ta antre tèt nou monchè. Paske peyi a fin kraze nan men nou nèt. Ban m di w byen tande. Kòm e de jèn nou ye n ap pale, jan peyi Dayiti pral ye la zanmi, se gran nèg k ap ka viv ladan sèlman. Nou menm malere n ap rete sa pou nou viv. Fò mwen bay gaz sa fò l rezoud, fò nou tout leve kanpe. Mwen m p ap rete, m p ap rete, m p ap rete. Men fò m pale avè w monchè. Ou pa ka ale konsa monchè. Chèf mesye. Antouka mesye, jan peyi Dayiti ye la mesye, ti jèn pa gen okenn avni vre non mesye. Ou anvi al Sendomeng, Dominiken ap ba w pwoblèm. Bon, e ta sipoze fè viza pou Ayiti tou, pou sot Sendomeng pou vin isi, pou blan tou. Pase Dominiken ban nou twòp pwoblèm monchè, bagay sa m pa ka gade l konsa monchè. Ou pral lòt bò fò w gen yon bout papye. Moun nan menm vin nan peyi w jan l vle. Ah, an Ayiti pa gen leta vre. Kolangyèt manman leta nan mèt yo. Pa konn lòt jan pou mwen ka di w Pa konn sa m ta fè si mwen pèdi w Se mwen menm avè w Mwen menm avè w Mwen pa konnen ki kote m ta ye. Pa konn kiyès moun mwen ta ye. E mwen pa wè lòt.